Oh. Al mande m Oh, ki di m pin zèl mwen, enteresan. Mwen renmen sa nèt. Oh. Da, mesye, m te sipoze fè sa depi avan yè. Gade, moun yo jenere wi sou entènèt la semèn sa yo. Ya, oh, gen lè fò m pwofite. Pou yo ka ede m peye 750 dola yo. Ha. Oh. Bon, men zèl mwen la, m ap etenn mwen pou m wè. Èske moun yo jenere vre? Èske se vre, vre, vre? Oh, Tadia? Kayen, non, m pa bezwen moun li anba live la. Donk ou pa pin pa m nan, ou pa pin pa m nan epi ou pin lòt la, pa vre? Ah, men menm, Kael, e ou ka ban mwen yo, m ka mete yo an menm tan. Ok, bon, mwen, m gade. M gen pa w la deja. Ok. Eseye voye ti kòb pou mwen ankò sou Cash App la pou m gade, paske sanble m fè yon bagay la, li ta sipoze mache. E, mwen nou pa bay pawòl sa non. An atandan, m ap retenn kòb pa m nan. Kòm ou te anvi frape Stocks pi fò, Li still pa mache. Eliakim, li still pa mache. I don't get it, man. Kite m kontakte Cash App. Carel, sa se yon bagay pou jere, wi, seryezman, paske moun pa ka voye kòb pou pa ka resevwa, wi, non. Sa te byen fè m mal lè m tande dènyèman apre bal la ke ou gen de kòb ki pa rive nan, nan. Madanm, si m di w kantite kòb m pèdi, ou p ap konprann. Kòman, kòmsi, èske se pa bagay ke w ka reklame oubyen kwa? Men fò m di w sa tou, kòmsi gen anpil moun ki te, ou pa t pin zèl ou avèk Cash App ou non jou swa sa, Carel. Non, se te pou kreyòl la ke w t ap ranmase lajan. Jisteman, paske mwen menm kòmsi, ou konnen. Non, e pa pou mwen, e pa mwen ki t ap ranmase kòb la. M pa t mete, m pa t gen zafè kòb nan bal sa a ditou. Ah, ok. Paske m wè se te pa w la pa t la. M di non. Ah, kite m ekri Cash App. Ah, mwen m pa menm gen Cash App la non. Silvouplè, e zèl m gen, voye kòb la mwen silvouplè, paske m bezwen lajan. Receiving a payment. M genlè fò m pran sa o serye wi nan afè zèl la, paske m gen plizyè moun nan live mwen, mwen te di m konsa m pa konn kijan m ap ede yo la met nimewo zèl mwen, m di kèt. Ou kwè m ta mete l? Bon, m genlè ap pran abitid mete l kounya. Why not, man? Yeah! M ap pran abitid mete l kounya, paske, hey, come on. Apati de jodi a, n ap toujou wè m mete zèl mwen la. So. M pral ekri Cash App. Bon, m ale. Mwen renmen w anpil. M te kontan genyen w, m espere w jwenn kòb la, paske bon. Alè sa w touche lè a. M ta byen renmen w touche lè a. Pou m pa rakwoche sou ou, m ap kite telefòn nan la, m ale. M al dòmi. Bye bye tout moun. M te kontan genyen w avèk mwen nan live la. M gen pantalon, tande. A? Pou moun ki pa panse ke se. So, an atandan guys, m ap ret tann, m poko janm resevwa yon Cash App non, on Zelle non, sa k pase la? Rele, rele Edithie Stacks, mete l sou live la, m ale. Alright, ok. Je vous aime. Bye bye. Stacks, kote w ye la? M pa wè w non. Bye bye Tracy. Bye chérie, m te kontan genyen w nan live la, toujou. Bye bye. Bye. Stacks kote w? M pa wè w non, mwen m pa ka rele w. Fon jan pou m ka rele w. Sa w gen w ap ri konsa, hein? M pa ka rele w. Sa w fè? Ou pa live.